Oh Charline, ki w ap pèmèt konsa, w ap pèmèt leve men nan figi m, èske matant ou m ye? Di m non, m pran men m nan men ansanm avè w, hein? Jiska prezan m poko konnen non. M pa konprann ou, fè m konprann ou, fè m konprann ou. Manman sitirèz. Jiska prezan m poko konnen, m poko konnen. E pa anyen non, e twòp pye m ba ou, e twòp pye m ba ou, ou vin frekan, ou vin frekan. Bliye m kòm pitit ou. Pa janm panse m nan vi w ankò. Jou m met pye devan lakay ou w ap fout mwen souflèt. Oh Bondye, sa m fè m ap peye, menm pitit mwen, menm pwòp pitit mwen arive flanke m souflèt, leve men nan figi m. Oh Bondye, kisa m fè m ap peye? Oh Bondye. Manman! Manman! Shit, manman, m fè tout tan sa yo non pou pa reponn mwen. Shit, li genlè pati. Ok. Kòman fè m pa jwenn manman m? Pòt sa a kon pwoblèm. Fò m bat m wè si m ka ranje l pou manman m wi. Ok. Oh! Sa manmi m gen la? Manmi! Manmi! Oh! Manmi! Sa manmi m genyen? Manmi! Manmi! Sa w genyen manmi? Charline. Sa Charline genyen manmi? Charline. Charline arive leve men nan figi m. Charline. Oh, antanke pitit ou manmi pou Charline arive leve men nan figi w manmi? Li vin la, li joure m, li di m manman sitirè, madanm ou gen pwoblèm poutèt mwen menm, paske mwen menm ki te gato nan afè pye poul, li arive leve men nan figi m. Oh, enben Charline frekan. Pou Charline konn tout sa k ap pase lakay mwen enben antèn Charline wo. Enben, manmi, kisa w ap fè manmi? Mennen w lopital? Ou pa prale? Non. M al lopital. Oh, enben ok manmi. Enben manmi, mi, kenbe sa nan men w manmi. Kenbe sa nan men w manmi, m ap vini, m pral kote Sherline. Non, pa ale non, pa al fè. Non manmi, fò m al kot Sherline, Sherline pa gen dwa leve men sou ou. Non, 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 pa al fè zen ansanm avè l. Al nan pwoblèm avèk sè w la, yon sèl grenn sè w gen, yon sèl pitit fi m nan m gen. Enben ok manmi, men kenbe sa nan men w. Ok manmi. Kenbe kòb la nan men w wi manmi. Enben m ta sipoze leve w mete w kouche manmi. Fè ede m fon ti leve, ede m fon ti leve paske m santi m ap vini. E manmi, m prese. Ok, kòm ou di m ou pa pi mal manmi, m pral kot Sherline. Paske Sherline twò frekan. Dakò pitit gason. Nan lari a ou pa bezwen antre a sa. Paske Sherline twò frekan. Tande sa m di w, pa al fè zen avèk Sherline. Non manmi, m On ti moun maledve li ye, pa al fè zen ak Sherline pou nou nan ligne pou moun ap gade nou menm de sè a frè k ap joure. Manmi sa konn sa mwen dan l m ap rache manmi. M pa nèt, e sa k te rete. Kounye a la menm li soti la fou anraje, li pral kot Sherline. E tifi son tifi si tèlman dezòd. Wey, vini m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? Mwen byen, ou menm? Ou byen? M sonje m rekonèt ou wi. Ki bò? Bon mesye ki te vin bat ou devan, ou te vin pran devan lakay mwen an. E, genlè se mari m. On mesye ki t ap kriye pou pye poul men misye visye anpil wi. Ah! Mari m nan. Mari w li ye? Wi. Misye pa bat ou? Non. M tande gason misye yo renmen bat fanm pou pye poul wi. Men li poko leve men sou mwen. Li poko leve men sou ou? Li poko leve. Fò w ba li pye poul pou l pa joure wi. Ki moun ki di gason pa konn manje pye poul men m ap reziye m ba li l. Lè w fè manje, ba li ti pye poul li pou l pa kriye epi pou l pa joure w tou paske ou konn gason visye. Defwa w pap sot nan yo. M konprann sa w di la. Bon, kòman timoun yo ye? Yo byen wi, gras a Dye. Yo trè byen? Wi. Dakò, m kontan sa. Wi. Bon apeti. On telefòn men nou pa gon pyès moun pou voye menm on voice ba li, ni on SMS ni anyen non men. Pa gen zanmi, ou pa gen mennaj, ou pa gen anyen menn. Sèl menn. Kòm m pa gen yon zanmi menm, se yon mesaj pou m voye ba li menn. Kèt. Bon mwen si m jwenn yonn menm sou Facebook la. Sinon si yonn ap pase la m ta pran l. Ti cheri, vini m pale w silvouplè. Kijan w ye? Mwen byen e ou menm? M pa fin byen non. Sa w gen? M gon ti pwoblèm la cheri. Sa w gen la? M ka ede w? M panse w ka ede m. Depi w deside w ka ede m. Wè, nou kòmanse pale pou m wè si m kapab. Yon ti pwoblèm m gen la cheri. Men, avan tou cheri, ou bèl anpil wi. Mèsi bokou. E pa mèsi pou di cheri, ou wè nan ki sans m vle di w sa. E mèsi pou m di w, kisa m ka di w ankò? Si w di m bèl, se mèsi pou m di w? Ou wè nan ki sans m di w sa cheri? Nan ki sans? Sa vle di m renmen w cheri. Ou renmen m? Ou pa t ap ka rayi m, ou panse w ka rayi m? Non, e pa rayi sa cheri, e pa nan sans sa. M jis renmen w pou n ta gen yon kòm mennaj cheri. Oh, li pa fasil non. Li pa fasil? Non. Ou ka rann li fasil cheri? Non. Ou ka rann li fasil. Jis deside epi w ap rann li fasil. M jis ka gade pou ou, men li p ap fasil. Fè sa non cheri. Li p ap fasil pou mwen. Ou ka fè m kado nimewo silvouplè? M ap gade pou ou. Bon, m mete l pou ou. Mèsi bokou wi. Ebyen ok. M ka rele w? Sa pa anyen, ou ka rele m. A kèlkeswa lè? Nenpòt lè. Mèsi anpil wi. Sa pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Shit man, fanm nan bèl anpil wi man. M pral rele fanm sa aswè a la pral byen pase man. Fanm sa m pral rele l aswè a la papa, pral byen pase man. Bèl ti fanm wi. Fanm nan gen whatsapp ankò wi man. M sove. Bon, frè pa m, mwen menm. Amen. Kòman w ye menm? Amen, anfòm la menm. Kòman lòt moun yo ye menm? Wi men anfòm, wi sa menm, m pa tande w menm non apa. Ou konnen, nou poze nou nan karantèn, nou prèske pa fè bri. W ap byen pase men. Ah nou konnen avèk Jezi, tout bagay trè byen gras a Dye. Ah man, m pa t bon la non apa menm. Te gen pwoblèm yon ti fanm la menn. Dat m sot jwenn youn ki ban m nimewo li la papa. Mwen byen pase. Jis nan moman sa la frè pa m, meyè solisyon an, se sèl Jezikri, fanm p ap fè anyen pou ou frè pa m. Oh! Bon m te pou kont mwen pa t gon moun avè m menn. Kounye a m jwenn yon bèl ti fanm konsa ah monchè. Jezi di menm lè w nan tonbo a l toujou ansanm avè w. Wi m dakò, m konnen li toujou avè m. Men sa pa vle di tou m pa ka gen yon ti mennaj. Non jis mennaj p ap regle anyen pou ou. Jis mwen ta konseye w al legliz pou fè chemen levanjil se sa ki pi enpòtan. Bon m pa di m pa pral legliz non, m pap di menm jan avèk tout moun ki di yo pa prale, m prale. Men fò m fin jere bagay mwen anvan may mwen epi aprè sa m prale. Sonje Jezi Kris li se premye li se dènye, pa gen avan l e pap gen aprè l, jis sa w bay plis valè pase l la li pi gran pase l. M dakò, m dakò, m konprann. Kòm e zanmi m ou ye, ou ban m yon konsèy, m pran l. M dakò avè w. Men fò w ka konprann mwen tou. Fò w kite m jere may mwen aprè sa. M pral jwenn ou. Sa w panse? Ebyen, frè pa m, nan sa w ye a jis li p ap regle anyen pou ou. Se nan mond lan l ap mennen w. Jis Jezikri vini pou l ba w lavi. Mwen konseye w aksepte Jezi epi tout bagay ap oke. M p ap rete non, m pral sòti, n ap gentan pale. Dakò. Ebyen, mèsi anpil wi frè m. Epi la, li manke di m bay ti fanm mwen an vag wi men. Atche! Ayayay. Bondye èske l ap posib pou m ta reponn ti gason sa? Si l ap posib pou mwen, fè m konnen. Bon Mimis, depi m gen 3 jou m ap chache w la m pa ka wè w. Ou bat manman w, e pa vre? Ou bat manman w, ou bat manman m, e pa vre? Non si l manman m, li manman w. Kòman fè Mimi ou menm Chèlin? Yo, Chèlin, ou wè m pa pran w a sabò la. E pou yon sèl rezon m fè m pa pran w a sabò. Non, pou gen manman w, kòman fè ou bat manman w? Antèn ou tèlman branche, ou konn tout sa k pase lakay mwen. Kòman m ta fè pa konnen? W ap mache kriye pou pye poul, kòman m ta fè pa konnen? M ap mache kriye pou pye poul lakay mwen, Chèlin, siveye vi pa w, e pa vi pa m pou siveye. E vre, cheri. E pa vi pa m pou siveye. Enben, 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 Chèline. M gentan fin gason, menm lè w fèt anvan m, ou pa ka bat mwen, Chèline. Sa m ap di a m di l. Se pa manman m, Chèline, m t ap sabate figi w la. Woy, ou t ap manje souflèt anba men m tou. Kiyès, mwen menm? Wi. Ou kwè w te ka jere wòl mwen? Ah! M ap jere l, m ap jere l. Antè nou twò wo, mwen m ka desann nan tè. Nou twò piti. Si w te kapab, ou ta desann deja. Enben, enben, Chèline, jan w ap kanpe la. Ah, bat mwen. E bat pou bat mwen, Chèline. Li pa enposib non pou m pa bat. Bat mwen, bat mwen. Li difisil. Pou gen manman w, pou arive pou met men nan kòlèt li, an aprè w pouse l pou di w jou met pye w lakay li. Remèt mwen, remèt mwen pou li, remèt mwen pou li. E li k gate w. Chèline, m ka remèt ou l wi. Ou pa ka remèt M ka remèt ou l. Ou pa kapab. M ka remèt ou l, Chèline. Paske m gon vi m ap jere. M gen madanm mwen, m gen pitit mwen ki fè m pa fout on sabò la. M konnen m ka pran prizon. Ou pa t ap genyen l nan men w. Ou pa t ap genyen l nan men w. Bon, premyè fanm mwen konsa wi. Ap mache siveye tout bagay lakay moun. Siveye afè pa w. Siveye afè pa w. Pede mache nan lari, foure bouch ou nan bagay moun. Nenpòt lè y ap annik koupe yon lang ou. Bon, ou pa koupe l ou menm. Bon, mwen k ap premye fè l. Ou pa genyen l nan men w. Ki moun? Ou pa genyen l nan men w cheri. Kisa m pa gen nan men m lan? Ou pa genyen l nan men w. Kisa m pa gen nan men m lan? Mwen m ka rache dan w. Ou pa kapab. Mwen m ka rache dan w. Ou pa kapab. Chèline, ou twò piti. Jan m chita la m ap poze m la, kounye a w vin gate san m la. Enben, w ap bat mwen. M gen pou kwaze avè w kanmenm, m gen pou kwaze avè w, wi. Mwen menm? Wi. Ou gen pou kwaze avè m? M gen pou kwaze avè w. Mwen manze yon sabò, wi. Ba li non, ba li non. Chèline. Lè m sou griyen dan, m sou griyen dan. Men lè w wè m ap m serye a, m sou serye. Ou dwe m li tande, ou dwe m li. E pa moun w ap mache bat? Èske e pa moun w ap mache bat? Kilè w ap touche? Kilè w ap touche? Hein? Kilè w ap touche? Lè m retire yon dan nan bouch ou. Woy. E pa moun w ap mache bat? Ou gentan bat manman w deja. Ou gentan bat manman w deja. Sèlman m konnen m Ya rache do nan lari a. Ya rache do nan lari a. Prepare w pou tann rès lan. Ya manman akrena. Manman akrena. Gade fòm ou non. Man, ou se tèlman frekan ou ti sèw man. Ti hein. Manman w pou ou kounya w kanpe, kounya w leve men nan figi l. Alo cheri. Kote w ye la? Ah ok m te nan yon diskisyon ok ok ou mèt tann mwen aprè 5 minit la m ap rive sou ou. Ok dakò cheri. Ah dat m chita m ap tann wi lala e sa l fè li di m l ap vini li nan wout m pa janm ka wè l epi li fè m chita la kòm m pa janm wè l mwen m pral ale m achte ti krèm sale a pou m fè ti manje. Kounya e pa li k ap vini la gade mache l. Oh cheri. Kòman w ye? Trè byen. Mon cheri depi w mete m chita la ou pa janm vini. E pa fòt mwen cheri, yon ti sè m gen, yon m di ti sè tèlman li fè m fache, yon vye grand sè m genyen menm l ale lakay mwen l al bat li al bat manman m. Sa w gen avè l menm? Poutèt afè bagay tode yo, poutèt dam lan ki pat vle ban m pye pou la m fout kite l, m kòman mwen. Oh pou sa li fè l al bat manman w pou sa? Manzè frekan, m kontre l nan e dyòl li m t ap rache. E dyòl li m t ap rache. Men li pa, ou te dwe fè l plis. Men cheri yon ti krèm m t ap manje la, ou panse sa avè m? Cheri, men pa sa k te enterese m cheri, wè m te anvi wè w cheri. Ou p ap manje avè m, ou fè m wont. M poko anvi manje cheri. Sa mwen bezwen, e pa sa w cheri, men e pye poul la m bezwen cheri. Pye poul la, men m ap ba ou li cheri, ou twò prese bebe. Ou prese cheri, ou pa fè sa mwen. M ap ba ou l. Cheri m met ajenou devan w cheri, èske w ap fè l mwen cheri? Wi cheri, ou pa bezwen met ajenou, m ap ba ou l. Cheri m vrèman renmen w cheri. Ou bèl anpil wi cheri. Waw, ou vrèman bèl wi cheri. Wi, se vre. M te tèlman anvi wè w m pa t ka tann jou a cheri. Chita sou mwen cheri, chita sou mwen. Sa regle menm. E m tout tan gon souri sou vizaj mwen poutèt ou cheri. Anpil cheri. Pa pase mwen m ap dòmi e ou m ap regle wi. Cheri pi gwo bon manti non nan 100 pou 100. Non. Mwen nan 100 pou 100 m ba w 99. Paske 1 an gen paske w konnen lòm lan toujou gon ti erè nan li. Mwen m pap di w konbyen m genyen pou ou non menm. Paske w renmen m. Paske m renmen w. Cheri ou vrèman wi cheri waw. Cheri son fyète pou mwen cheri. Mwen menm tou cheri. E vre? Wi. Cheri ou kwè sa w di a cheri? Wi m kwè l. M pa kwè non. Ou pa kwè? Non. Kisa w ta renmen m fè pou ou pou w wè ke m renmen w? Bon cheri, pou sa m ta renmen w fè pou mwen, bon. Menm lè w ta achte yon machin pou mwen, m t ap satisfè. Menm lè w ta fè yon ti lanmou avè m cheri, m t ap satisfè. Kisa w vle fè? Pye poul la sèlman ou ta bon mwen epi pou m wè si w renmen m vre. M ap ba w. W ap ban mwen? Apa depi maten m pa tande wi la, bon m rele l m wè kote l ye. Ah l pa pran telefòn nan. Oh Bondye sa pou m pa nèg sa menm. Oh. Kiyès w ap rele w la cheri? Non, pa anyen non cheri. Bon, men l ap sone, cheri, ou di e pa anyen. Madanm mwen k ap rele m, cheri. Oh, cheri, jan n ap byen pase la, ou pral pran apèl sa. Non, cheri, fò m ta pran apèl la, wi, cheri. Fò m ta pran apèl la. E pa l ap ban nou, cheri. Ou gen tan pou li, lè w rive la jwenn nou, cheri. Bon, m pa vle kite pye poul mwen. Waw. Ah, kite telefòn nan sone. Anyen l pa gen pou l fè. Pa okipe l. Bon, cheri, m pral ale, cheri. Se vre. Li twò ta. Kounye a madanm ou ale. Li gentan rele w, gentan prale. Li twò ta, cheri, m prale. Se konsa, yo toujou di konsa, bagay ki pa pou ou, pa janm ka reklame. Sa?